Zanmi mwen yo, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Nou salye w nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Pa bliye ou sou chanèl pa w la ki se chanèl Info Voyage TV. Sou chanèl sa nou vin pote tout enfòmasyon pou ou ki nesesè ke nou konnen ke w ap bezwen, ou menm zanmi nou ki nan peyi Dayiti, ou menm zanmi nou osi ki nan Repiblik Dominikèn. Nou salye w, tout nouvo abòne nou yo, tout moun ki abòne avèk chanèl la deja, nou swete w, nou remèsye w e dabò nou swete w byenveni sou chanèl la. Sa depan de lè ke ou pral tande videyo sa, nou di w bonjou, bonswa. Nou vin pote yon enfòmasyon pou ou ki petèt ou te kapab pa t tande l deja. Men nou menm sou chanèl sa, nou ap pote tout enfòmasyon pou ou nou konnen ki nesesè pou ou. E pa bliye abòne avèk chanèl la, epi pataje videyo. Ansanm ansanm, nou fò. Paske nou konnen nou menm Ayisyen, deviz nou se l'union fait la force. L'union fait la force. Pataje videyo a, bay yon like, abòne avèk chanèl la. W ap gade anba, w ap wè yon sinin ki ap montre desann. W ap abòne avèk chanèl la pou w kapab resevwa tout notifikasyon chak fwa nou voye yon videyo. YouTube ap enfòme w ke gen yon videyo sou chanèl la pou y asiste. Men fòk ou kapab abòne avèk chanèl la. E ankò yon fwa de pli, nou swete w byenveni, santi w alèz, santi w lakay ou, santi nou chita ansanm, n ap pale ansanm lakay ou. Byenveni, mete w alèz avèk nou. E ou kapab kòmante nan videyo a, ou kapab kòmante nan kòmantè yo, di nou kisa w panse, kisa w ta renmen, e plis enfòmasyon ke ou ta renmen nou pote pou ou, nou dispozisyon pou nou kapab pran kòmantè nan men w san pwoblèm zanmi. Kisa nou vin pale ansanm avè w nan moman sa? Espesyalman o sijè de vòl chatè nan peyi Dayiti yo ki te anonse ki t ap fèt, ki te rekòmanse vrèman, te gen yon vòl ki te fèt e semèn ki sot pase a, men te gen yon vòl ki anonse pou yè samdi a, vòl la pa fèt zanmi. Gen lòt vòl ankò ki anonse ki pral fèt, men si vòl yè samdi a pa fèt, ap toujou gen dout de vòl ki anonse ki pral fèt ankò. Kisa nou vle di w pa la zanmi? Ou menm ki genyen viza Brezil nan men w, nou konnen ki prèske espire, paske gen anpil moun viza yo espire deja, se akoz ensekirite nan peyi Dayiti, epi vòl chatè yo tou pa fonksyone. Nou konnen kòman peyi nou ye, se bwas sou bwas zanmi. Ou menm ki pa ta renmen lage tèt ou nan cho, si w gen viza Brezil nan men w, chèche lajan mete nan men w, nan pòch ou, epi antre ou pa Sendomeng. Mwen pa konseye w ditou, ditou, m p ap janm konseye w pou lage lajan w nan men ajans k ap fè vòl chatè yo. Mwen pa vin di sa pou jis se kritike m ap kritike ajans ki òganize vòl chatè yo. Petèt vòl chatè yo pa ka fèt lè yo anonse yo fèt, se pa pwoblèm nan pa soti nan yo menm. Pwoblèm nan kapab soti nan moun ki responsab nan èpòt yo, pwoblèm nan kapab soti nan dirijan èpòt yo, sa kapab pa soti nan ajans. Li nou p ap janm kritike ajans yo, paske se èd yo vle pote ban nou. Men nou menm, nou dwe plase tèt nou nan sa n ap fè, paske nou wè vòl chatè yo pa gon vrè garanti si yo anonse y ap fèt, pou yo fèt tout bon vre. Ou menm ki gen viza w ki ponkò gen rete mwens mwa pou l espire, pa egzanp ou menm nou menm nan mwa jen, si viza w pral espire jous mwa novanm ou desanm, ou kapab fè yon ti tann, petèt anbasad Panama a ta kapab louvri oubyen anbasad Kiba a ta kapab louvri pou w jwenn viza tranzit ou zanmi. Anbasad Panama an Ayiti, lè li ouvri, kòm pou le moman n ap pale ansanm avè w la a, li fème, li pa ouvri pou bay sèvis avèk popilasyon an. Men, si anbasad Panama a ouvri, ou kapab ale pran viza ou pou fè tranzit Panama, w ap pran vòl Pòtoprens nan Sunrise pa Panama, Panama, Brezil. Tanke pou ay lage kòb ou nan men yon ajans pou vòl chatè, pou vwayaje nan vòl chatè, mwen konseye w, Si viza w la pa rete mwens tan pou l espire, pito w fè yon ti tann. Poze lespri w zanmi m. Si viza w la prèske espire, li pral espire nan mwa jiyè pou out la, degaje w fè pye kout kon pye kout pou antre pa Sendomeng pou viza w la pa espire zanmi m. Paske vòl chatè yo pa genyen garanti nan yo zanmi m. Se jou ou wè Bondye fè ou vwayaje nan vòl chatè, se lè sa a wa di Bondye mèsi. Men, ou menm ki pa vle viza w espire, se degaje w antre pa Sendomeng pou Bondye kapab fè ou vwayaje. E pa Sendomeng, ou pap gen difikilte depi ou gen kòb. Depi ou gen kòb, depi ou gen 1690 dola ameriken pou bay nan èpòt la, nan imigrasyon an, avèk lòt ti kòb nan men w, pou w fè vwayaj antre pa Sendomeng lan, w ap kapab vwayaje san pwoblèm paske tikè pa Sendomeng lan zanmi m li pa chè. Tikè Sendomeng pou Brezil li pa chè ditou. Ak mwens 500 dola ameriken nan Alajet w ap jwenn vòl, w ap jwenn tikè pou de Sendomeng pa Brezil. Se plase pou plase tèt ou zanmi m, pou pa pran tèt ou pou foure nan plis difikilte, sitou nan vòl chatè yo nan peyi Dayiti. Mwen gen de zanmi k ap di m osijè de randevou nan OIM. Kòm mwen rele anpil zanmi ki rele m mwen di yo sa deja, viza nan randevou nan OIM, ponkò genyen sa. Si w wè ou gen yon moun ki ou te bay pran randevou ba ou, pou ou, li ba w yon randevou de me, avri, mas yo, randevou sa w deja konnen li pa bon, se yon fo randevou li ye paske OIM te bay randevou depi 8 janvye. Depi 8 janvye, kèk moun ki te entèlijan te pran kèk grenn randevou. Men, depi lè sa a, OIM ponkò bay oken randevou ankò e ni li ponkò pibliye yon nouvo nòt pou l di kilè k ap gen randevou. Pa kite moun ap di w men tèl dat ki pral gen randevou pou voye kòb ba li. Sa a, se yon fason pou yo kapab kenbe w epi jis pou yo fè w pèdi kòb ou zanmi w. Pa kite nèg ap fè w fè sa pou w pa fè. OIM ponkò bay dat kilè k ap gen randevou. Si w rete abòne avèk chanèl sa, ou rete konekte avèk nou nan gwoup WhatsApp nou, nenpòt lè enfòmasyon an tonbe, w ap konnen l kanmenm. Pa kite raketè ap fè w fè tèt ou cho pou w ap depanse 3, 4, 500 dola meriken pou yon grenn randevou nan OIM. Randevou a se gratis li ye zanmi m. Si w pa ka pran l, w ap peye yon moun ou konnen, ou fè konfyans, yon ti kras monnen, frè travay li pou l fè l pou ou. Men pa koute raketè ap pran 3, 4, 500 dola meriken nan men w pou yon grenn randevou. Mwen konnen gen nèg ki fè l, men zanmi m, mwen menm k ap pale ansanm avè w la, mwen p ap fè l. Mwen gen moun ke m pran randevou pou yo zanmi m. Mwen touche yon ti frè ki mwens nan men yo, jis pou peye. Ou konnen se entènèt k ap boule, lè w ap pran randevou ak moun nan se tan w ap pèdi, fòk ou pran yon frè nan men l. Men, pa koute moun ap di w pou peye 3, 4, 500 dola ameriken pou yon grenn randevou nan OIM. Pa bliye zanmi nou di w sou chanèl sa a, nou pa vini pou nou kapab kritike pyès moun, se senpleman nou vini tou pou nou kapab pale w reyalite e pou nou ede w, ou menm ki ta bezwen gen yon randevou imanitè, ou menm ki ta bezwen pran yon randevou pou viza anbasad Meksik, anbasad Panama, anbasad Kiba pou fè viza tranzit ou, ou menm tou ki ta bezwen yon viza regwoupman familyal, nou kapab ede w nan fason sa yo zanmi m, paske nou menm deviz nou se ede w pou nou tout kapab avanse ansanm. Nou konnen kòman sitiyasyon an ye pou peyi Dayiti e si te gen opòtinite, pa gen yon grenn Ayisyen nan fason jan peyi Dayiti ap viv la pou ta rete nan peyi Dayiti, paske peyi Dayiti pa yon peyi ki bay moun ankourajman pou viv ladan. Men, se konsa tou zanmi m n ap di w pa kite anvi vwayaje pou fè w pran ti lajan w redi fè pou bay ajans manje oubyen bay raketè manje l san w pa wè kote l ye fè e si w ta bezwen vwayaje pou w pa ka vwayaje. Pa bliye, gen yon grenn fason w kapab vwayaje segoul, se lè ou pran yon grenn randevou ou nan OIM, ou pran randevou sa a, se yon vrè randevou w ay depoze e lè w fin jwenn randevou sa a w ay depoze, ou gen viza w nan men, se yonn nan mwayen ki kapab pemèt ou vwayaje segoul. Pa kite nèg ap fè w fè tèt cho pou ay lage lajan w nan men moun e pou w ta bezwen vwayaje, pou w pa ka vwayaje zanmi m. Paske lajan pa fèt fasil nan peyi Dayiti. Alò se tout konsèy sa yo nou pote pou ou zanmi m. Pa bliye sou chanèl sa, sou chanèl Info Voyage TV, tout sa ou bezwen konnen de vwayaj ou kapab mande nou enfòmasyon an nan kòmantè nan videyo a epi n ap reponn ou rapid e n ap oryante ou. Nou menm deviz nou se pou nou kapab ede w avanse e ou menm ki ta bezwen vwayaje pou kapab vwayaje san pwoblèm. Rete konekte avèk nou sou chanèl pa w la, pataje videyo yo, abòne avèk chanèl la, bay yon like e ansanm ansanm n ap avanse. Ke Bondye kapab beni w, rete nan de bra Papa Bondye. Bòn joune, nou va revwa nan yon pwochèn videyo. Tchaw!